Nou pa nan referandòm. E echeyans konstitisyonèl la dwe respekte. Depi 7 fevriye pase, manda Jovenel fini, selon atik 134.2 konstitisyon peyi a. E kounye a l gen foli referandòm. Atik 284.3 di nou pa nan referandòm. Atik 284.3 pa nan referandòm. Aba referandòm. Nou yon sèkèy la. Sèkèy sa reprezante tout moun Jovenel asasine. Sèkèy sa reprezante tout moun Jovenel asasine. Mèt Monferrier Dorval. Yes. Tout se moun Jovenel asasine nan peyi a. Pèp ayisyen mobilize. Pèp la di nou pa nan referandòm. Pèp la di l pa nan referandòm. Pèp la di l pa nan referandòm. E pèp ayisyen, moun soti toupatou, tout kote. Pèp la di yo pa nan referandòm. Nou pa nan referandòm. E sa pèp la di? Aba referandòm. Se sa tout moun di. Aba referandòm. Selon atik 284.3 konstitisyon peyi a, pa kesyon de referandòm. Sa pèp la di. Pèp la di l pa nan referandòm. Se sa pèp la di. Pèp la pa nan kesyon referandòm. Se sa pèp la di. Pèp la pa nan kesyon referandòm. We can't take it no more. You standing on the floor.